Mikaben pran nan gwo cho anba pèp la epi Anialèt reyaji tou. Rutshelle reyaji menm jan avèk Kadilak reyaji. M pral esplike nou kisa k pase ki fè tout pale anpil sa jiskaske Anialèt deside pale pou fè nou konnen ke to ou ta fo figi Mikaben nan t ap tonbe. Nou pral wè sa nan videyo a, m ap di Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan rantre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Franzita. Ou menm ki pako abòne ak chanèl sa, jodi a se jou paw pou fè sa. M ap vini. Fame Studio. It's magic, baby. Ok les amours, tout bagay yo kòmanse la. Gen yon jèn atis ki fè foto, ki te fè yon foto avèk Mikaben, epi li di, guys, Mikaben e di m depi foto sa rive 1000 like, l ap fè yon mizik avè m. Ann ede m jwenn e featuring nan tanpri. Epi se konsa anpil moun te ap like foto a, foto a te menm depase 1000 like, foto a te rive 2000 pral nan 4000 like. Kounye la, kòm Mikaben te di jenòm nan, si foto l gen avè l la fè 1000 like, l ap fè yon mizik avè l, donk jenòm nan kontan, epi li mete l, kounye la, lè Mikaben wè e foto a fè plis ke 1000 like, Mikaben kouri fè yon kòmantè anba pòs ti gason an, m pral montre nou, mwen pral li pou nou, kote Mikaben fè konnen se jwe l t ap jwe e pa tout bon. Sa a vin leve yon mekontantman nan kò anpil moun, pèp la t ap pale anpil, t ap trete Mikaben egoyis, t ap trete Mikaben si se te yon lòt atis ki te gentan gen non tankou Bedjine, tankou Kadilak, tankou Roody, tankou Wendy, èske l pa t ap fè featuring nan vre? Poukisa li fin ba jèn nan fo espwa? Anpil pale anpil, anpil joure, bagay la sakaje entènèt la. Rutshelle menm arive ap defann Mikaben tèlman moun yo ap joure, Rutshelle oblije antre nan bagay la, Kadilak tou oblije fè yon pòs, m pral montre nou tou. M pral montre nou e kote Mikaben reponn pou l di se jwe l t ap jwe, se pa vre. Epi apre sa, lè tout moun sa yo fin ap reyaji, Anie Alerte fè yon pòs, tout moun gentan konnen se avèk Mikaben n ap pale. M pral li pòs Anie Alerte la pou nou, men avan ban m li pòs sa Mikaben te di a. Anba pòs e ti nèg la, e paske lè sa foto a te gentan gen 2161 like, ok? Donk Mikaben di, mezanmi, yon ti jwèt wi m t ap fè wi timoun, lòl. Mwen wè nou lage depase 2000 like anba foto a, nan moman, mwen pa ko ka pwomèt featuring la paske tan mwen ap fè m defo. Men antouka, mèsi pou entèraksyon yo. Mezanmi! Repons sa Mikaben fin bay la, sa w tande a pèp la leve, pèp la di se enjistis, li fin di ti pitit la paske li panse vi e foto a pa t ap fè like vre. E sa fè l te di ti pitit li sa, men moun nan yo menm ki vle e sipòte pitit lan, se yon ti pitit k ap fè ti efò nan mizik, epi yo like foto a, Piske Mikaben di se jwe l t ap jwe moun yo vrèman fache e gen de kòmantè nou te wè Rutshelle te antre nan ap di moun yo pa gen dwa di sa de Mikaben e tèlman moun yo ap lapide li Mikaben menm Kadilak fè yon pòs pou li di si l kote l ye a Mikaben jwe e yon te jwe yon gwo wòl nan vi atis li pou l moutre Mikaben te ede li leve. M pral li pòs e. Kadilak oblije reyaksyone tou. Li di, mèsi anpil Mikaben pou èd ou banm nan mizik ayisyen. Ayisyen, ou montre m anpil wout, ou kontribiye nan siksè m frè m. Mèsi pou sa. Moun yo anraje pi rèd, yo fè Kadilak konprann, fèmen dan w, se paske ou bezwen vin kouvri sa Mikaben fè a. Menm Rutshelle moun yo pase pran, yo di yo pa gen dwa kouvri sa Mikaben fè a, se paske yo egoyis tou. Kounye la, nou pral pase nan faz Anie Alerte lan. Anie Alerte, nou konnen Anie Alerte avèk Mikaben, kounye la, yo pa tèlman gen yon amitye, paske Mikaben te renmen avèk Anie Alerte, li te gen menm gen espwa, pakèt bagay. E pou yon rezon ou pou lòt rezon, Mikaben te deside mete fen nan relasyon an epi deside al marye avèk yon lòt dam ki ansent. Nou konnen videyo maryaj sa te fè anpil pale anpil paske anpil fanatik Anie Alerte te santi yo vekse, te santi Mikaben fin jwi Anie, fin fè tout sa pou l fè avèk Anie, apre sa, li kite l al marye avèk yon lòt fanm, li gaspiye l. Donk Anie Alerte menm te tou pwofite sou okazyon an pou l fè yon pòs pou l fè konnen to ou ta tout li te konnen fo figi Mikaben nan ap tonbe. Se pòs sa mwen pral li pou nou atantivman. Nou konnen ti pati sa yo enterese mwen anpil e Anie tou pwofite di Mikaben se yon vrè vi e se de vizaj. Lè Anie t ap pede di sa e sa fè li te menm ekri mizik la se te pou Mikaben. Bon, ann al li pòs Anie Alerte lan. Anie di konsa, ou mèt fè 1000 an ak yon mas pou moun, yon sèl pou moun pa wè w, yon sèl jou sèlman moun bezwen pou detekte vrè moun ou ye a. Sa vle di yon sèl jou, Anie Alerte di tout moun vin detekte vrè vizaj e Mikaben kote li fin ba jèn nan fo espwa, li fin li epi li di se jwe l t ap jwe, li pa t sou fè yon bagay serye. Anpil kòmantè te fè konprann, petèt m ap pot kòmantè sa yo nan pati 2 nan videyo, ke Anie Alerte tou pwofite esplike nan sa. Kijan Mikaben gen 2 vizaj? Anie Alerte pa t janm pale sou koze maryaj la, men nan piti live Anie Alerte fè, nou wè Anie Alerte ap bay ti pwent. Men jodi a li deside a tout fòs li, li fè pòs la, epi si nou pral sou paj Anie Alerte lan, n ap wè pòs lan e gen de moun ki fè de kòmantè, n ap wè jan li, e jan Anie Alerte reponn yo, sa vle di Anie Alerte di yo wi, sa n panse a se sa menm, kidonk se avèk Mikaben l ap pale. Jis kounya Mikaben fè silans sou koze sa, men li pako reyaji, èske se wont li wont oubyen èske m pa konnen. Sa mwen panse nan sijè sa, mwen menm mwen panse ke Mikaben pa t dwe vrèman reyaji anba pòs ti pitit lan pou l di se jwe l t ap jwe. Pito l te ekri l an prive pou li di l ou konnen m apresye sa, m wè videyo, m wè foto an gen like, avèk le tan, Kòm kounya mwen yon ti jan okipe, men avèk le tan, e m rete kwè nou ka gon pwojè ansanm, ke pou l t annik lage l konsa pou l di se jwe l t ap jwe, sa fè anpil moun fache, men ti nèg lan tou, menm si ti nèg lan moutre l pa fache, ap di moun yo pa joure Mikaben, men kanmenm li santi l desi. Sa se sa mwen panse ke Mikaben te ka fè sa an prive, li pa t menm bezwen, sa vle di li fè l, li san panse a ki reyaksyon sa ka fè, ki enpak sa ka fè sou jenòm nan. Li di, se jwe m t ap jwe loll. Donk li di se jwe m t ap jwe, sa vle di di pitit lan kouri al fè pòs lan, alò e pitit la pa dòmi, ou pa konn konbyen telefòn li prete, ou pa konn konbyen li pral fè, li pral gon mizik avèk Mikaben, men Mikaben pa t ap lage l konsa an piblik, m panse mwen menm, e sèl tò sa m bay Mikaben ke l te ekri l an prive. Rutshelle deside, jan m te di nou an, rantre ap defann Mikaben, paske moun yo tèlman t ap pale lèd, moun yo tèlman ap joure Mikaben anba pòs la, menm sou Facebook, bagay sa Mikaben mele avèk pèp ayisyen, paske pèp ayisyen pa tèlman renmen twòp enjistis. Moun yo oblije di Rutshelle, si l ap pale konsa, se paske li se yon egoyis menm jan avèk Mikaben, e epi Kadilak tou deside, lè Kadilak wè y ap pran Rutshelle, y ap voye Rutshelle anlè, Kadilak menm deside fè yon pòs pou li montre, e kijan Mikaben te konn lonje bra ba li, lè l te fenk kòmanse nan mizik, moun yo pran Kadilak pi rèd ankò. Yon sèl moun moun yo sipòte sèlman Anie Alerte, paske moun yo di sa wè Anie Alerte sibi a, ti gason sibi nan lòt fòm. Mikaben fin ba l espwa, Mikaben fin di l te kite foto a rive 1000 like, nou n ap travay yon pwojè. Apre sa, pou Mikaben kanpe nan figi yon pakèt moun ankò, e menm anba menm pòs sa kote ti gason ap fè lwanj, si foto a rive 1000 like lan, Se menm anba pòs sa Mikaben di se jwe l t ap jwe l pa t sou fè bagay, li pa t sou tout bon, li gen twòp bagay pou li fè pou le moman. Donk, moun yo fè konprann se menm sa l te fè avèk e Anie Alerte, kote li te fin renmen avèk Anie Alerte e afiche sou tout rezo sosyo. Apre sa, li rete, li gentan avèk dam ou wè kounye la, li marye a, li avèk dam nan tan l te renmen avèk Anie Alerte, selon les dires, li te avèk dam nan tou, jiskaske li deside di Anie Alerte, li pa gen yon santiman vrèman pou li, men moun li renmen an, epi nou wè l marye avèk dam nan. Donk, Anie Alerte fè konprann, jan nou wè a, fo figi a, li te al fè 1000 an, men l te gen pou l tonbe, men se avanyè fo figi a tonbe, paske se avanyè Mikaben montre, daprè Anie Alerte, ke l se yon moun ki fake. Ok, si Ngoune gen lè ap pral di konsa, oh se pa vre sa pou di se avè l l ap pale paske li pa tag li oubyen pa mete non l, al nan a sou paj Anie Alerte lan, n ap wè nan kòmantè yo, gen moun ki kòmante ki di tèl bagay tèl bagay Anie Alerte. Anie Alerte, jan Anie Alerte reponn yo a, tout moun gentan konprann, Anie Alerte reponn yo pou yo konprann a kiyès l ap pale. Èske bagay sa pral leve yon zen, yon lòt bif? Èske bagay sa pral vin fè zen matlòt kounye la nou pa konnen paske madanm Mikaben nan pa atis. Bon, se videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen panse ke n ap enjoy, pa bliye abòne, n ap rewè. Babay.